Bonjou, kòman nou ye? Gen de tip de nèg, lè w renmen avè yo, fòk ou pran prekosyon. E de tip de nèg sa yo, depi w konnen nèg sa te renmen a madanm ou, ou kaka. Gen nèg Okay, depi nèg Okay kouche a madanm ou, ou chire ou pa gen, ou pa gen, ou pa fanm ankò. E gen nèg Wanament, depi nèg Wanament kouche a madanm ou, pèdi fanm sa pou lavi. E sa k fè Shabba pran nan tranp ke l pran. Zanmi m, vin koute, vin tande. M ap salye de seri de moun trè enpòtan avan m kòmanse videyo sa. M ap salye Haitian Wood, m ap salye Désir Legrand e m ap salye Abdoul. M ap salye Jean Gesner Henry, m ap salye tout fanatik ki pral pataje. Men kisa k pase nan dosye Shabba? Depi w an afè a nèg Okay, tankou nèg li renmen se nèg Okay, nèg Okay, fanm yo di nèg Okay tèlman dous, depi nèg Okay kouche madanm ou pèdi l ak nèg Wanament. Men gon dosye nan bagay Shabba, nèg Okay, nèg Wanament, depi w wè yo kouche yon fanm, yo gon bagay yo tou fè fanm nan fè bizni, bon biznis a fanm nan. Kisa k pase? Madan Shabba kouche pou yon grenn pizza avèk nèg Okay sa k ap mache di e nèg Dèlma, nèg Kafou li ye k pa nèg Pòtoprens lan. Ebyen kounya la, li ouvri yon sistèm de biznis a madan Shabba a Shabba. Malgre li pa madan Shabba pa madan Shabba, misye aksepte pou fanm nan toujou al kouche a Shabba, pou Shabba bay lajan, pou Shabba ap okipe yo tou lè de. Se sa k fè m di w nèg Okay a nèg Wanament, e de nèg ki pi visye k gen an Ayiti. Depi nèg sa yo kouche madanm ou kaka, non sèlman yo dous fanm nan p ap kite yo, e y a pral fè fanm nan fè biznis a lòt nèg pou pote lajan nan kay la. Ay nèg sa yo p ap travay. W ap wè gwosè lestomak nèg la, tout gwo nèg gwo nèg sa. Menm yon bout fè l pa ka leve. Sa vle di se pou l travay, men si e leve bout fè pou fè kò l gen bèl fòm, pou l ka gen plis fanm, pa gen pwoblèm. Enben kounye a la, nèg Wanament a nèg Okay, depi w wè yo a yon fanm, se fanm nan k travay pou okipe yo. Paske nèg sa yo, yo visye, yo renmen kras. E sa k fè jou w tande se yo k ap okipe fanm, yo simante tout pye kabann nan pou pa al avè l. Kounye a nou menm nèg Okay, nou fè bagay nou yon lòt jan a nèg Wanament. Nou pa fè pran tan simante 4 pye chèz, 4 pye kabann. Nou fè yon ti pòt gwosè sa. Mezi pou n antre sou kan, epi okenn mèb p ap ka sòti. Enben zanmi m kisa k pase frè m? Se jan m ap ba w bagay la. Li toujou avèk mari li epi l ap fè fanm nan al kouche a Shabba. Men kisa k pase la? Yo fè Shabba antre Sendomeng pou Shabba vin pran yon ti plimen. Shabba pran ti plimen an nan yè maten. Lè Shabba fin pran ti plimen an, kounye a la, misye menm ki konnen fanm nan ap antre a kòb nan kay, Shabba pa bay kòb. Shabba fè ditou. Enben sa k pase zanmi m? Shabba pa ka nan lis gason ankò. Ay premye fwa m tande yon nèg yon fanm fin kite w ap kriye pou fanm. Mwen menm gon nèg ki di si l jwenn Shabba l ap bat li. Mwen menm touye m ap touye Shabba nèt. Ay sa pa sa pa reprezante gason. Premye nèg Okap, premye nèg Okap ki te konn ap simen lajan sou fanm. N ap met sa nan istwa Dayiti. Enben zanmi m, dosye a tèlman bèl, lè Shabba fin kouche yè maten a fanm nan, li pa bay fanm nan lajan epi nan aprè midi, nèg la pran randevou, avan yè maten, nan aprè midi nèg la pran randevou, li di n ap fout l yon plibwa pou lajan l pa bay. Epi kounye a la, fanm nan rele Shabba l pran randevou epi y ap pale, pale, pale epi fanm nan tonbe ap joure a Shabba, Shabba di fanm nan de grenn betiz epi sòti andan gwo nèg la pè, li di epi w ap joure fanm, yo pa di w gason pa joure fanm, a monchè, figi Shabba fè kokonèt. Poumkèt! Mwen m di w n ap retire Shabba nan lis nèg Okap, Shabba pa ka nèg Okap, premye nèg Okap ki fin kite yon fanm epi l ap okipe fanm nan pi byen ke lè l te avè l. E fanm nan gentan, e fanm nan gentan al pale Shabba mal avèk yon lòt nouvo nèg la, ay nouvo nèg la di premye poukisa yo kite Shabba, Shabba gen djòl santi, se premye bagay fanm nan di l kite Shabba. Dezyèm bagay lè Shabba potko gen rezidans Shabba te konn okipe fanm nan pi byen. Depi lè Shabba gen rezidans lan, Shabba pa vle okipe fanm nan byen ankò. Se bagay sa yo nan di yo di nan videyo yo. Mezanmi, gen dosye wi! Shabba te konn bay kòb lè l potko gen rezidans. Kou rezidans lan fin tonbe, Shabba di l pap bay kòb ankò. Mezanmi, ou menm k ap tande live sa, pataje l, voye l bay tout moun pou nèg Okap ka fon fason pou n retire Shabba nan lis nèg Okap la. Paske Shabba pa ka nèg Okap. M pa konn wè nèg Okap ap kriye pou fanm. Premye nèg Okap ki kriye pou fanm. Mezanmi, pataje, kòmantè, epi rès videyo kote yo bat Shabba, men m mete l nan bagay la. M mete l nan kòmantè a. Li sou YouTube, al gad videyo kote yo bat Shabba. M ale, mwa, bizou medam yo. Papash mesye yo.